Bonjou, bonswa, se Pèl. Jodi a m pral montre nou kijan ou ka bat yon kabrit, kòche li e grate li. Premye bagay se koupe kou l. Dezyèm, se jwenn yon bagay atè pou w mete pou w ka mete l. Aprè sa, w ap pran yon fèy maskriti ke w ap koupe l. Se li menm k ap pèmèt ou ka bay kabrit lan van. Ou mare tout pat li yo pou pa gen pyès kote van an ka sòti. Aprè sa, ou mete yon dlo bouyi pou li vrèman bouyi. Epi, tout tan w ap mete li, mete ti kantite chak kote. Aprè sa, ou grate li kote w mete a. Fè si pou w pa mete li anpil kote e pou w pa mete li anpil tou pou li pa leve po kabrit lan. Se ou mete, ou eseye, aprè sa, ou kontinye mete. Pou zago yo, se aprè. Lè kabrit ou fin byen netwaye kounya, w ap vini pou ka koupe manm yo. Ou koupe tèt lan, jwenn yon kouto ki file e ki lou ki ka fè sa. Ou koupe tèt lan, ou koupe kou a. Kounya, pou w ka retire kòn kabrit lan, se mete yon dife, ou mete kòn nan chita ladan l. Lè sa ou pase yon kouto, jan nou wè m pase l lan, ki vrèman fasil, li pa konplike, pa kite l twòp, men se pou kite l ase pou ou ka retire l. Pou koupe manm yo, ki se pye yo, li enpòtan ke w jwenn jwen yo. Pou frape li, fòk ou jwenn jwen yo. So, li enpòtan ke w konnen ki kote pou frape l. Se rezon m montre w egzakteman kote pou frape l. Kounya, mwen mete tout pati ki ke m koupe yo apa. Kounya, n ap rive kote n ap fann kabrit lan, se yon pati ki vrèman, vrèman sansib. Lè ou rive la, fòk ou ale piti piti, paske pandan w ap koupe la, gen chans ke ou koupe trip ou nenpòt pati anndan kabrit lan. Fòk ou ale piti. Lè w rive nan pati sa, se kote ou pral koupe grenn nan. Si se yon kabrit ki yon bouk, w ap fè atansyon tou, paske la kouto a ka pran entesten, an nou di, trip kabrit yo. Pati sa a, se jan w wè m fè l la. Fòk ou fè si ou pa ale fò toujou, paske se menm kote ki gen fwa a, nou pa vle kraze fyèl la anndan kabrit lan. Kounya, lè sa fin fèt, m ap mare gòj lan, sa se gòj lan, m ap mare l. Sa ap pèmèt mwen gen yon fòs. Ok, aprè m fin mare l, mwen kite l. Kounya m vini nan pati entim kabrit lan, ki se grenn nan. Kounya, fò fè atansyon pou blad pipi an pa pete anndan kabrit lan, paske li gen yon sant ki vrèman fò. So, fè atansyon lè w ap retire grenn nan, ou retire li avèk tout blad pipi an. Ou wè kijan m fè pou m ka leve entesten kabrit lan avèk fwa a. Ou ale ti peu a peu, ou pa ale twò rapid ni twò brisk avèk li. Lè nou fin retire tout anndan kabrit lan, kounye a, nou pral mete li sou kote. Kounye a, lè nou fin fè sa, nou pral retire pati fwa. Sa, tout sa yo w ap bezwen netwaye pou retire tout salte ki anndan yo. Anyway, m pa sonje non. Sa se, m kwè se kè kabrit lan. Sa se la hat, se konsa m konnen. E sa se fwa. Men mwen retire, sa se pati kote fyèl lan te ye. Sa se kè kabrit lan. M kwè se te grenn vant kabrit lan ke m te montre nou avan. Te fò m fè, gen yon kote kanmenm boyo kabrit lan te touche. So, se rezon, se pou nou vrèman fè atansyon avèk li. Kounye a, nan pati kote n ap fann kabrit lan. Ou wè m fann li de bò, sa se fason ki nòmal pou fann kabrit lan. Ou fann li de bò avan, aprè sa w ap fann tout lòt pati yo. M retire jarèt yo, nòmalman, m retire yo, m pral koupe tout sa yo se pati ke ou dwe retire jan nou wè m fè l lan. Kounye a, lè m fin koupe tout bagay, mwen retire ke an, kounye a m ap tchake vyann nan mòso mòso, sa depan de kijan w vle l, si w pa vle koupe yo twò gwo, ou ka pa fè sa. Kounye a n ap retire mwèl lan, pa fann li twò fò, so pou w pa pèdi, pa ba l plizyè kout kouto, kou kout manchèt pou w pa pèdi mwèl kabrit lan. Aprè sa guys, mwen fin avèk tout sa, se trip yo, pa t gen anyen ki twò konplike. Aprè sa, nou konn kijan pou nou netwaye l. Kounye a m ap pale nou de Pearl Cooking Épices, yon epis ki gen bon gou, ki ka chanje manje w. Pa bliye pase sou website lan pou w pran epis pa w lan. Pou retire zago yo, li pa konplike. Se mete l tranpe nan dlo cho tou e y ap sòti pou kont yo. La pati pou netwaye anndan kabrit la, m pa t ka montre nou li, se pase retire salte yo e vire trip lan ki pa difisil tou pou fèt. Apre sa, byen lave tout avèk sitwon, apre mare yo. N ap tounen yo avèk yon ti bwa. Si w renmen jan videyo sa yo, pa bliye kite yon like, pataje, abòne avèk chèn nan, sa ap vrèman ankouraje m pou m fè jan de videyo konsa. Se Pè Cooking ki renmen nou anpil. Like, pataje, abòne, bye bye tout moun.